pou la glwa de Dye. Nou di Bondye mèsi. E kòm mwen toujou di ou, ou pa janm mete yon ti tan apa pou Bondye pou pèdi l. Tan ou mete ti 60 minit sa ou mete apa, petèt pa semèn, e pou vin priye Bondye, pou vin tande yon kantik oubyen chante yon kantik, ou pa gaspiye tan sa. Paske Seyè a te pase nou lòd, li di n se pou n priye san sès. Donk nou dwe priye. Toutan n ka priye, se priye. Paske ou ka rive yon jou, ou pa gen priyè, ou pa gen mo, ou pa gen pawòl. W ap chèche pawòl, ou pa kapab jwenn. Donk se priyè w te gen nan depo k ap sèvi w. Donk pa janm neglije pou w priye. E se paske Seyè a konn sa menm ki fè l mande nou pou n priye san sès. Donk pa neglije toujou lapriyè. E m konnen peyi bò isi bagay yo pa fasil. Bon, jodi a e pa isi sèlman, anpil lòt kote. E si nou ta menm pran lakay nou, legliz prèske pa ka reyini. Afè te konn gen jèn tout vire tounen. Donk sa yo se bagay ki prèske, ki trè diminye. Paske moun pa kapab fè aktivite jan yo te fè li. Sa vle di, fòk nou trè, trè, trè saj pou n konn kijan pou nou toujou nan lapriyè, swa lakay nou pèsonèlman oubyen nan nenpòt lòt mwayen ke Bondye mete, tankou liy telefonik se yon mwayen, nou tout ka leve vwa nou, nou priye, donk nou beni. Donk nan, pou m anchene avèk sa, m ap kontinye avèk seri de meditasyon m te kòmanse fè, m te di pou ane a, n ap pale sou legliz, m panse l enpòtan pou konprann legliz la, pou konprann misyon legliz, pou konprann ou menm ou se legliz, pou konprann ki djòb ou, e kisa Bondye ap tann de ou menm. E nou te kòmanse pale, nou te fè istwa legliz la, e nou te kòmanse antre nan kèk bagay ki yon ti jan pli pwofon pou n te pale sou yo lafwa dènyè, nou te wè kòman legliz la, aprè apot Pyè te fin preche mesaj li te preche a nan jou Pannkot la, anviwon 1000 moun te konvèti, e apati de la, legliz la te kòmanse. E m te pran swen pou m te di w legliz sa k te kòmanse a, e se te yon legliz ki te gen ladan ni moun ki te ranpli di Sentespri. Se yon legliz moun t ap pale an lang, se yon legliz ki te gen lapriyè, etsetera. Donk, se te yon legliz pannkotis. Se te yon legliz kote moun te batize di Sentespri. E m te di ke genyen e toujou konn gon diskisyon, gen legliz ki di se yo menm ki te premyè legliz, etsetera. Men premyè egliz la, son premyè egliz la, legliz primitiv la, son legliz kote moun ladann, son legliz pannkotis, son legliz kote moun te ranpli di Sentespri, ap pale an lang. Donk se premyè legliz sa a e Seyè a te fonde. Donk, m ta renmen w konprann e li enpòtan pou konprann istwa legliz la paske w ap kapab fè w yon ide pi byen de ki pozisyon w e kisa Bondye ap tann nan men w. E lafwa dènyè, nou te di ke nou te kòmanse konsidere karakteristik moun ki te fè pati premyè egliz sa, legliz ke yo rele legliz primitiv la, premyè egliz la, ki sa k te karakterize fidèl legliz sa yo? Nou te kòmanse wè yo. Nou te wè nan Acte 2, se la nou te kòmanse li, 41, Acte 2 vèsè 41 pou rive nan vèsè 47, men nou te pran 3, m kwè 3, 2 premye vèsè yo, nou te kòmanse reflechi sou sa k te karakterize manm legliz sa yo. Nou sonje nan vèsè 42 a, nou te di, Ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. Nou te fè yon bon ti pale sou sa, nou te wè youn nan bagay ki te karakterize manm legliz primitiv sa a, se yon legliz ki te ap pèsevere nan ansèyman dèzapot. Moun yo te nan ansèyman. Yo te gen tan pou yo chita, pou yo aprann pawòl Bondye. E nou te fè yon bon ti pale sou sa, nou te montre ke apot yo, yo menm, yo te gen yon djòb pou yo te anseye. E nou te montre w ke pèp la te sou sa, yo te sou ansèyman. E nou te fè yon bon ti pale pou nou te di w, malerezman jodi a, legliz nou an fèb anpil, nou gen yon legliz ki fèb, se paske legliz la pa gen ansèyman. Moun pa gen tan pou vin nan ansèyman, paske dèfwa moun yo ap kouri dèyè bagay pèsonèl, bagay lavi de chak jou, yo pa gen tan pou yo vin chita nan pye Bondye pou yo aprann. M te di tou, non sèlman moun yo te gen pwoblèm, moun nan epòk sa gen pwoblèm paske yo pa gen tan yo menm, oubyen yo pa bay enpòtans tou a ansèyman pou yo konprann pawòl la, men, M te di tou gen yon karans danseyan. gon karans de vrè anseyan, de moun k ap anseye la parole de Dieu. E a tèl pwen gen yon seri de anseyan ki egziste, ki ap viv jodi a. Donk ansèyman, yo anseye an fonksyon de sa ki sou kè yo, men yo pa anseye pawòl la. Yo anseye an fonksyon de sa ki gen, ki enterè yo. Yo pa anseye la parole de Dieu. Donk, ki vin fè gen yon pwoblèm dansèyman, e se yonn nan rezon fè legliz la te pase nan plizyè pwoblèm. Yonn nan pi gwo pwoblèm li te pase, li te pase nan sa yo rele l'âge des ténèbres, nan Mwayennaj, kote legliz la, Labib te kache, yo pa t menm gen Labib nan men yo. Donk, ou te gen yon legliz kote moun ap viv, yo pa t konnen pawòl Bondye. Donk, se te yon bagay terib, men Bondye fè gras avèk refòm nan, nou vin gen pawòl la, men jodi a ankò, gen anpil ansèyman k ap bay, se ansèyman de grenn gòch, se ansèyman tèt anba. Donk, nou te pale de sa. Nou te di tou, yo te gen kominyon, sa vle di yo te an komen, yo te toujou yonn konekte avèk lòt. Nou te fè yon bon ti pale sou sa, e nou te kòmanse pale de lapriyè. Nou te di legliz sa a, legliz ansyèn, legliz primitiv sa a, premyè legliz la, se yon legliz kote moun yo te konn lapriyè. Yo te pèsevere nan ansèyman, nan kominyon e nan lapriyè. Se yon legliz moun t ap priye. E m te di m ap fè yon ti pale, yon de twa minit sou li jodi a, e avan nou pran yon lòt pwen ki te karakterize legliz la. Now, nan kesyon lapriyè, Seyè a klè sou sa. La parole de Dieu klè sou sa. Pa genyen lavi kretyèn san lapriyè. Pa gen moun ki ka viv levanjil pou fè wout pandan w ap viv sou tè a, pou fè wout la epi jiskaske swa twonpèt la sonnen oubyen ou fèmen zye w sou tè a, pou w kapab fè l, pou mennen yon vi viktoryez si w pa yon moun ki ap lapriyè, si w pa yon moun ki gen tan pou lapriyè, si w pa yon moun ki mete moman apa pou chèche Bondye. Paske Seyè a klè nan pawòl la, li di se pou n priye. Li mande se pou n priye. E yonn nan vèsè ki enteresan ki nan Bib la, se ke la parole de Dieu di se pou n priye san sès. Apot Pol di se pou nou priye san sès. Sa vle di, se pou n pa janm fatige lapriyè. Se pou n, se tankou m ta di w Bondye vle pou n ta yon moun, yon legliz oubyen yon endividi, ta dwe yon moun k ap priye 24 sou 24. Èske l posib pou moun priye 24 sou 24? Wi, m panse l posib. Sa pa vle di ou pral kite tout sa w ap fè, ou kite travay ou, kite tout bagay, men nan kè w, anndan w, menm si w pa fèmen zye w, ou pa mete ajenou, men anndan kè w, pandan w sou volan an, anndan kè w, pandan petèt ou nan djòb la, w ap fè yon bagay, w ap travay, menm si w p ap pale, men anndan w, ou gen yon ti mo w ap di ak Bondye. Sa se lapriyè. Paske lapriyè se kominikasyon avèk Dye, se pale avèk Dye. Donk ou gon lapriyè, ou gon, sa vle di lespri w toujou konekte, ou toujou gon pawòl w ap di avèk Bondye nan kè w, ou toujou ap teste lavi w, w ap tyeke lavi w pou wè si tout bagay bon. Donk lapriyè se sa Bondye vle pou n fè. Legliz primitiv la, li te konn sa, li te mete l nan lapriyè paske li di ke yo t ap pèsevere nan lapriyè. Sa vle di yo te kenbe priyè yo kout. Se sa k yonn nan bagay ki te ba legliz la fòs, ki te fè legliz la, Sentespri te alèv nan legliz la, paske moun legliz la t ap priye. Jodi a, legliz nou gen jodi a se yon legliz, alò, lè m ap pale de legliz, m p ap pale de yon asanble dirèkteman, tankou m ap pale de swa legliz ki nan Mattapan, nan legliz ki nan Brockton, legliz ki nan Watertown, oubyen legliz ki nan, m pa konnen, Lynn, e pa de sa yo m ap pale, m ap pale de legliz de fason jeneral. M panse m te fè yon bon ti rale sou sa. M ap pale de legliz, le corps de Christ de fason jeneral. Jodi a legliz la fèb anpil, legliz la pa ka wè glwa Bondye paske pa gen lapriyè. Dayè, legliz yo gen legliz kote legliz la, moun ki ap dirije legliz, les dirigeants de l'église, yo menm yo pa gen yon vi de priyè. Gen de legliz, moun k ap dirije legliz yo, moun ki se les comités, les responsables de l'église, yo pa gen tan pou yo priyè. Gen legliz, yo pa gen tan pou y ap lapriyè. Gen legliz, pastè yo oblije gen de djòb, de twa djòb. On nèg ki gen de twa djòb, se si ke l pa gen tan pou l ap nan jene, tan pou l ap, se ti bout priyè l fè. E pou kesyon ministè, on moun ta dwe, moun k ap fè ministè ta dwe sou jenou l, ta dwe sou po vant li, ta dwe de men l leve, ta dwe sou sak li, ta dwe, ou konprann mwen, on moun k ap chèche Bondye pou Bondye ouvè zye l pou ba l vizyon, pou l kapab wè tout sa l dwe fè nan ministè la, pou l genyen sa yo le, e pou Bondye gen kontwòl li. Donk, malerezman, sitiyasyon lavi fè anpil fwa, e pastè a, pandan l ap dirije legliz, an menm tan, l oblije al travay pou l pran swen fanmi l. Poutan, ouvriye a, li ta sipoze gen tan pou le ministè, tan pou l travay nan legliz, tan pou l, ou konprann mwen, pou l ap lapriyè, pou l ap chèche fas Bondye, e avèk sa, legliz la t ap briye. E tout legliz, pastè yo, yo konsakre yo nan ministè, se nan ministè la yo ye, se yo gen tan pou yo lapriyè, pou yo jene, pou yo chèche Bondye, w ap wè kote ministè sa yo, Ebyen yo grandi, legliz sa yo moun ladann beni, moun ladann, ou konprann mwen, gen gras, paske genyen yon atmosfè de priyè sa Bondye mande a, ebyen li fèt. Donk, lè pa gen ansèyman, pèp la pa ka konprann sa a tou. Paske si ou anseye pèp la, pèp la konprann, l ap konprann toutotan pastè l, toutotan komite a gen plis tan pou yo chèche Bondye, se toutotan ap gen plis gras k ap tonbe nan mitan yo. Lè sa a, ou pa t ap wè gen moun ki nan legliz k ap kritike pastè ki ap travay a legliz la sèlman, ki pa al chèche yon lòt dyòb, yo, ou pa t ap jwenn gen moun k ap kritike yo, k ap di nèg sa p ap travay. On pastè se yon moun k ap travay, menm si w te wè l lakay li, ou pa wè l al kanpe al pontche yon kote, se yon moun k ap travay, paske dyòb pastora a pou kont li se yon dyòb, ou konprann mwen, pou w ta fè l byen, se yon dyòb ki mande pou sèvitè a k ap fè l la ta konsakre ladan l, pou l pa ta gen okenn lòt sousi. Sa vle di, pou l ta gen tan pou l ta kapab fè travay sa, pou l ta kapab ap chèche Bondye nan lapriyè jan l ta dwe fè sa a. Donk, lè pèp Bondye a manke anseye tou, yo pa konprann sa. Lè yo wè yon pastè met tan l apa pou l fè ministè la, li pa al fè lòt travay, ebyen, yo kòmanse pale l mal, yo kòmanse di, bon, e se kont legliz li ye. Se paske moun yo pa anseye, yo pa konprann. Si yo te konprann, okontrè, yo t ap beni Bondye, paske yo gen yon moun ki menm jan avèk lè sakrifikatè, lè levit ke Bondye te mete apa pou li menm, yo pa t gen dwa al fè ankenn lòt dyòb sekilye, yo pa t gen dwa al lòt kote, se te pou yo te konsakre yo nan etid, nan priyè, pou yo te kapab fè travay la efikasman. Donk, sa vle di, yon legliz k ap lapriyè, yon legliz kote ke pastè, kote ke moun k ap dirije yo nan lapriyè, enben legliz sa a li fòt, legliz sa a beni. E se yonn nan sa k te fè, nan bagay ki te fè fòs legliz primitiv la, paske moun k ap dirije l yo te nan lapriyè. E lefèt ke moun yo te nan lapriyè, yo te mete legliz la tou nan lapriyè. Lè moun te genyen pwoblèm, yo vini, pwoblèm yo te rezoud. Lè moun te antre ak maladi, yo te geri, etsetera. Te gen de bagay ki te fèt. Pi devan n ap rive avèk pwen sa a, sou kesyon mirak ki t ap fèt nan legliz la. Men, m ta renmen fè w konnen ke yon legliz dwe an priyè, paske Seyè a di se pou nou priye san sès. Lè m pale de legliz, m ap pale de nou tout ansanm kòm lasanble, nou dwe an priyè. E malerezman nan epòk nou ye a, bon, nou konnen e kanmenm fòk moun gen moun, fòk moun vake a kèk aktivite. Nou pa ka menm jan avèk legliz la pou n primitiv la pou nou nan tanp lan chak jou. E men lè w nan yon asanble tou ou gen yon legliz, ou manke gen espas, petèt nan lè e tankou legliz e Watertown nan, nan lè l genyen, li genyen pou l ta kominike moun yo, pou moun yo vin lapriyè. Donk, se pa fòt dirijan yo, paske lè sa yo, dèfwa gen moun ki al travay, gen moun se nan nwit yo travay, etsetera. Donk, li difisil. E sa k fè, ou pa ka neglije, tout kote ou ka lapriyè, ou pa ka neglije. Mwen menm, m konprann yon liy de priyè, menm jan gen kèk moun ki konn ap on jan diminye li, se kòmsi on liy de priyè pa anyen. On liy de priyè, li kapab itil si toutfwa moun ki sou li vre ap priye. Paske ou gen dwa pa ka gen posiblite pou w reyini moun nan legliz paske moun nan gen lòt aktivite l al travay, men on moun ka pran on telefòn li lakay li, li konsakre on inèdtan, epi l priye seryezman. Li chèche Bondye seryezman, san l pa oblije deplase. Donk, sa yo se bagay ki kapab altènatif si toutfwa ta gen difikilte pou nou reyini moun nan asanble. Menm jan avèk kèk egliz nan kèk peyi kote ke moun pa ka antre nan asanble, se nan twou moun ap chèche Bondye, enben moun sa yo, yo gen yon lòt taktik pou yo lapriyè. Donk, ou oblije lapriyè an fonksyon de jan sitiyasyon yo prezante. Donk, lapriyè se kle. Pa gen kretyen san lapriyè, pa gen moun beni san lapriyè, pa gen moun konn Bondye san lapriyè, pa gen legliz pwospere san lapriyè. Jodi a ou wè legliz yo gon bann aktivite, tout moun ap kouri pou yo fè pwogram, ap fè pwogram yo rele yo revèy. Bon, mwen menm pwogram sa yo m pa janm rele yo revèy, paske legliz pa fè revèy, nou pa ka fè revèy, paske Nou ka fè yon aktivite espirityèl, nou ka preche yon konferans, men revèy se Sentespri k fè l. Lè gen revèy yon kote, enben moun ki te gen lavi moun dwe chanje. Lè revèy fèt, se Sentespri k fè l. Lè Sentespri fè revèy, ou wè moun vin sou Bondye. Moun ki te konn ap viv mal, lavi l chanje. Moun ki te konn ap vòlò kite vòlò, moun ki te nan adiltè, ki te nan plase, ki te konn ap fè bagay mal, yo kite yo. Moun ki te konn gen lang sal, ou wè lang yo ap chanje. Donk, se sa ki revèy. Revèy, sa vle di ou wè moun yo espirityèlman yo reveye. Men, nou pran, nou gon langaj tout moun di ap fè revèy. Donk, ou wè gen kote legliz yo di y ap fè revèy, etsetera. Men kisa k nan revèy la lè w rive, ou jwenn se yon pil gwoup moun ki sot plizyè kote, yo vin la, moun yo vini, y ap chante, ou pa konn sa y ap chante a menm dèfwa. Men pa gen okenn lapriyè, kote moun yo ta dwe ap lapriyè, pa gen okenn moman de priyè vrèman pou moun chèche Bondye. Donk, sa vle di, m ta renmen w konprann ke aswè a, legliz primitiv la, ki yonn nan bagay ki fè l te fòt, se paske l se yon legliz moun yo te ajenou, yo t ap chèche Bondye. Si yon legliz bezwen fòt, fòk legliz la ap chèche Bondye. Si w se yon kretyen, ou bezwen wè la gloire de Dieu nan lavi w, fòk ou se yon moun ki sou jenou pou w ap chèche Bondye. Lè w ap chèche Bondye, lè w se yon moun k ap priye Bondye, lè w se yon moun ki gen tan pou w jwenn, ou konprann mwen, la face de Dieu nan lapriyè, ou gen sa yo rele la puissance du Saint-Esprit k vin demere nan ou. Lè w depoze men w sou malad, se pou malad la geri. Lè ou priye avèk yon moun ki posede, se pou demon an kouri, se pou l chase, paske lapriyè devlope la puissance du Saint-Esprit nan lavi w. Donk, aswè a, m te vle pran ti tan sa pou m pale de lapriyè, paske m santi gen anpil fwa, e menm de lidè dèfwa ou wè yo diminye, ou konprann mwen, lapriyè. Yo meprize lapriyè. Pou yo, lapriyè pa tèlman enpòtan. Paske, ou konprann mwen, bon, yo gen lòt ajennda. An reyalite, Seyè a pa t ap mande pou n ta priye san sès si lapriyè pa t enpòtan. Paske lè w ap lapriyè, enben, lè sa a, dyab la pa ka kanpe devan w. On fidèl, on sèvant Bondye, on sèvitè de Dye ki se moun k ap priye, Bondye ap ouvri zye l, Bondye ap ba l oryantasyon, l ap wè kisa pou l fè. Donk, aswè a, menm jan legliz primitiv, m ap ankouraje w se pou w se yon moun k ap priye. Ou pa bezwen, ou konprann mwen, ap gade sou lidè ki pou di w vin priye. Ou sipoze nan orè w mete yon ti tan apa pou w chèche Bondye. Li gen dwa pa yon jèn, ou gen dwa poko ka fè jèn de priyè, 6 pou 6, ou konprann mwen, 10 jou jèn, ou gen dwa poko ka fè sa. Men, chak jou, si w kòmanse pa mete yon 5 minit, yon 10 minit pou lapriyè, se an manjan ke apeti a ap vini. Lè w kòmanse ap priye 5 minit, w ap wè ou kapab priye plis ke 5 minit. W ap wè w kòmanse, nanm ou kòmanse mande w pou priye plis. W ap wè w kòmanse ka priye 10 minit. W ap wè w kòmanse ka priye 25 minit. W ap wè w kòmanse, lè w lage pou priye, w ka fè 15, 20, 30, 40, 50 minit, inèdtan ap lapriyè, san w pa kanpe. Paske depi w kòmanse lapriyè, enben lapriyè ap ba w pwisans. E se sa lapriyè fè menm, lè w priye w gen pwisans, lè w priye w gen otorite, lè w priye w gen gras, lè w priye ou ka yon enstriman nan men Bondye. Donk aswè a m te vle fè w sonje sa, e legliz primitiv la, yonn nan bagay ki te karakterize yo se te yon legliz kote moun ladan l te ap lapriyè, kote lè lidè t ap lapriyè. Sa vle di, lèzapot yo te gen de moman non sèlman de priyè pèsonèl, men yo t ap priye ansanm, yo t ap priye alegliz. Donk, li trè, trè, trè mal vi pou yon legliz pa gen lapriyè. Pou yon legliz, menm moun ki nan tèt yo, yo, pa egzanp, si yon legliz gen komite, m sonje m te fè yon ti eksperyans mwen menm pastè yon ti tan, e pou yon ti tan, M te toujou gen sa yo rele yon moman de priyè. M kwè chak mèkredi avèk komite legliz mwen, se pa t priyè pou tout legliz, sa te avèk komite a, kote n te gen yon dezèdtan nou te mete pou nou te vini ansanm lapriyè. Paske si n ap fè ministè ansanm, fòk n ap lapriyè ansanm pou le ministè. Donk, paske m te aprann sa nan legliz mwen, kote m te grandi Pòs Machan, m te konn wè toujou gen sa yo rele priyè avèk komite yo, e chak gwoup nou te ladan l, komite gwoup la te toujou gen yon jou pou li pou l ap lapriyè. Donk, ou pa ka gen ministè Bondye, nou pa ka gen komite gwoup nan, nou pa ka gen gwoup nan men nou, ou konprann mwen, menm si w ta responsab yon koral, Pa egzanp, epi koral la, si koral la gen yon komite k ap jere l, komite koral la dwe gen yon lè pou l ap lapriyè. Si ou genyen, pa egzanp, yon gwoup worship team e yon chœur d'adoration, chœur d'adoration, si l gen yon komite k ap dirije l, komite k ap dirije l la dwe gen yon lè pou l priye. Menm si se yon inèdtan, yon dezèdtan pa semèn, yo dwe gen yon tan pou yo priye pou ministè y ap fè a. Si gen moun k ap fè usher, sa nou rele akèy la, Gwoup dakèy la, si l gen yon komite, komite sa dwe gen yon tan pou lapriyè pou ministè l la. Moun pa fè ministè san w pa lapriyè. Donk sa vle di, pou ministè grandi, ebyen fòk gen lapriyè. Ebyen se menm bagay tou, pèsonèlman, endividyèlman, pou ou menm, pou w wè Bondye, pou w konnen Bondye, pou w grandi nan Bondye, fòk ou se yon moun k ap chèche Bondye. Fòk ou se yon moun ki mete tan pou Bondye, ki mete, ou konprann mwen, tan apa pou chèche Bondye. Donk aswè a, menm jan a legliz primitiv la, yo t ap lapriyè, ou wè ki kantite, pi devan nou pral wè ki kantite bagay ki konn ap fèt, ki kantite mirak Bondye t ap fè avèk legliz sa a, enben aswè a, si ou menm pèsonèlman k ap chèche Bondye, ou mete tan w, ou bay Bondye yon ti tan, e nan tout 24 èdtan w genyen an pou w chèche Bondye, se pou byen w l ap ye, paske Bondye ap vin pi zanmi w. Bondye ap vin pi prè w, w ap vin konprann Bondye. Moun k ap priye, yo vin pi prè Bondye, yo konprann Bondye. E sa k fè li enpòtan pou w chèche Bondye, li enpòtan pou w mete, ou konprann mwen, nan kalandriye ou yon lè pou w lapriyè. Paske lapriyè, nou toujou di se kle. E moun k ap priye, moun k ap priye, Bondye ka fè gwo bagay avèk yo. Malerezman, gen anpil moun ki p ap priye. Bondye oblije gen moun li bezwen, li kite se ba se se pwoblèm ki vin sou wout moun nan pou l priye. Gen moun pou l priye, fòk se yon pwoblèm pou l genyen. Si Bondye bezwen w pou ministè ou, se se pwoblèm, se pwoblèm pou w genyen pou priye, enben w ap wè pwoblèm ap vin sou wout ou toutan pou w ka lapriyè. Paske e ou pa ou menm pèsonèlman ou pa kab mete yon ti tan apa. Donk, antanke moun k ap sèvi Bondye, pa egzanp, ou menm ki nan dam, ou menm ki nan aktivite kèlkonk k ap sèvi Bondye, ou pa bezwen tann se pastè legliz la ki pou ap mande w pou w vin nan priye, se pou ou gen ti tan pèsonèl ou ak Bondye, pou w chèche Bondye, paske si w pa vle chèche Bondye pou kont ou, si Bondye vrèman bezwen sèvi avè w nan legliz sa a pou w fè yon eklatman nan zòn sa kote w ye a, ebyen pwoblèm ap vin sou ou tou, pèsekisyon ap vin sou ou tou pou w ka lapriyè. Paske se nan lapriyè Bondye ka jwenn nou, li ka kominike avèk nou, li ka rann nou, ou konprann mwen, sa l bezwen nou ye a. Donk, m swete Bondye fè w gras aswè a. Bondye beni w pou w konprann enpòtans lapriyè, pou w pran desizyon pou w chèche Bondye pou ou, pou ministè ou, pou legliz ou, pou fanmi w, pou konprann mwen aktivite w, pou tout sa w ap fè, tout sa w ap antreprann, pou mete Bondye ladan l. E lè w fè sa, menm jan avèk legliz primitiv la ki t ap fleri, lavi w ap fleri, legliz nou ap fleri, e n ap yon legliz k ap beni, e ou menm pèsonèlman, w ap yon benediksyon kote w pase. Aswè a, priye sansès, menm jan avèk legliz primitiv ki konn ap pèsevere dan lapriyè, enben aswè a, ou menm ki se legliz Jezikri, ki reprezante Jezikri, ou bezwen ou menm tou pèsevere dan lapriyè. Ke Jezi beni w aswè a. Amen.